Pa gen ratman menm! Oh! Nou sove mesye! Avèk Ti Rich Loto, tout pwoblèm nou rezoud nan zafè bòlèt la. Rete konekte maten, midi, swa. Avèk Ti Rich Loto, nou genyen plis ke nou pèdi. Ti Rich Loto se solisyon an. Nou pa pèdi ankò. Pou fè pwomosyon pou biznis ou, pou sèvis VIP, kontakte nou nan nimewo sa zanmi m. +509 36 46 69 05 toujou disponib zanmi m. Ekri nou pa WhatsApp, rele nou kòl dirèk. Vin fè kè w kontan. Bonjou, bonswa tout fanatik Ti Rich Loto, byenvni sou chanèl paw la zanmi m, sou chanèl bon bagay la e avèk DG paw la, dwèt majik la. Ou menm kap swiv avèk nou osi lontan, ou menm ki apèn rive, e depi ou parèt sou videyo nou premye bagay pou fè zanmi m se peze ti pous la. Kite yon grenn like, kite yon grenn kòmantè, si ou ta renmen poze yon kesyon ou ka kite l nan kòmantè pou nou. Ebyen nan videyo sa zanmi m nou pote videyo e boul lalin yo pou ou. E nap kòmanse avèk nouvèl lin. Nouvèl lin nan wap kòmanse depi 2 pou rive 9 mas e kap pote pou ou boul 18, 38, 96. Kòm li lap pote 64, 19, 42. Loto 3 lap pote 163. Pou maryaj, 18 pa 64, 36 pa 96 e 19 pa 36 zanmi m. E pou nouvèl lin nan. Boul lalin yo e yo nou konbine yo nou pote yo pou ou paske m kontan konnen pou ou al nan batay wap bezwen tout zouti nèt. E nou menm nou la pou nou prepare tout videyo ke wap bezwen yo pou nou pote ba ou pou w ka toujou anfòm pou w al mize lajan w an tout sekirite avèk nou la. Ok. E nap vin avè an dezyèmman avèk premyè katye. Pou premyè katye, e soti 10 pou rive 17 mas, e boul nap genyen kòm e boul pou nou siveye, nap gen 11, nap gen 42, nap gen 24. E pou li, nap gen 47 e 97 02. Pou loto 3 chif, n ap gen 297. Ebyen pou maryaj, n ap gen 46, se k ap frape pa 24, 97, k ap frape l pa 46, n ap gen 02 k ap frape pa 47. Ebyen se konsa premyè katye a pral prezante la zanmi m. Si w apèn rive sou chanèl la zanmi m, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive klòch de notifikasyon an pou w ka toujou jwenn tout notifikasyon a chak fwa nou lage yon grenn videyo, a chak fwa nou live. Pou w ka toujou abò pou vin pran bèt, pou vin pran boul, pou al fè kòb met nan pòch ou. Ok, nou gen plèn lin e k ap kòmanse depi 18 e pou rive 24 mas. E boul n ap gen pou n siveye se 08 20 37. E kòm boul li n ap gen se 53 98 43. 44 padon, 44. Pou loto 3 chif, n ap gen 698. Kòm maryaj, n ap gen 08 pa 53, 08 pa 98 e 08 e 20 pa 44. Ok. Ou menm ki abò maten an la ou aprè midi a la zanmi m. E pa bliye peze ti pous la. Pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou. E si w ta renmen konnen yon bagay de plis, si w ta renmen poze yon kesyon, ou ka kite l nan kòmantè a pou nou. E nan pwochèn videyo, n ap reponn ou zanmi m. Ebyen, e plèn lin nan ap kontinye toujou avèk kòmanse depi 24 ankò pou rive 30 mas. Ebyen, apati de la, nou gen 06, nou gen 39, nou gen 24, 3 grenn boul sa yo ke n ap kore. E kòmanse de 24 pou rive 30. Ok. E kòm li boule, n ap e kore 09, e n ap kore 54, 85, n ap siveye 40. Pou loto 3 chif, mezanmi se 0, 0, 6 li ye. E boul sa yo nou gen pou nou siveye kòm boul plèn lin a pati de 24 pou rive 30 mas. E kòm maryaj, n ap gen 40, n ap frape l pa 85, n ap gen 39, n ap frape l pa 85 e n ap gen 20 k ap frape pa 54 mezanmi. E fanatik Ti Rich Loto mezanmi, e pa bliye lè n ap gade videyo pa sèlman avanse. Pou fè pwomosyon pou biznis ou, pou sèvis VIP, kontakte nou nan nimewo sa zanmi. +509 36 46 69 05 toujou disponib zanmi m. Ekri nou pa WhatsApp, rele nou kòl dirèk. Vin fè kè w kontan. Pa gen ratman menm! Oh! Nou sove mesye! Avèk Ti Rich Loto, tout pwoblèm nou rezoud nan zafè bòlèt la. Rete konekte maten, midi, swa avèk Ti Rich Loto, nou genyen plis ke nou pèdi. Ti Rich Loto se solisyon. Nou pa pèdi ankò.